Vibes. Videyo jodi a se yon story time. Videyo jodi a p ap yon ti jan, p ap long menm jan ak lòt yo, paske se yon ti bout story time. Pi gwo wont m te ka pran nan lavi an. M sot lekòl, m wè m tou fatige. Plis ankò, nan fè bòs, m gate, m boule ring light la. Donk, se yon ti piti m te gen la, depi avan m te kòmanse YouTube. M te gen yon ti piti, se avè l m ap sèvi la. Pou akonpanye story time nan, m gen yon ti gato m ap manje, an menm tan m ap rakonte nou istwa a. Pi gwo wont m pran, se te nan pran dinite san m pa peye. Sa te pase lè m te nan primè. M te ka nan katriyèm, senkyèm ane, non, katriyèm ane konsa. Epi, papa m te gen yon abitid, chak jou, li mete m nan bis Dinite. Ok, m pa sonje sou ki gouvènman, m kwè se sou gouvènman Martelly, te gen kesyon dinite ki vini. Dinite a, ou li pase pran elèv yo lè maten, epi li pase pran elèv yo lè maten, epi lè aprèmidi, li kanpe nan ri 18 A, epi tout elèv yo ay jwenn li la, epi apre sa, ou rantre ansanm. Men lè sa li pa te gratis. Te gen yon epòk ki te gratis, tankou ou jis parèt ou pran dinite ou ale, men te gen yon epòk tou, avan sa, aprè, li te vin gratis, tankou ou jis pase nan ri 18, depi ou jwenn plas ou a prale. Men te gen yon lè tou, li te peye, se kòt pou te gen, pou te ka monte nan dinite. Tankou fò w pran abònman pou w ale nan dinite. M gon zanman m yo rele Mama. Mama li menm te gen abònman nan dinite. Li te gen yon ti frè ki te konn ale ansanm avè l tou. Tankou yo pran abònman pou yo tou de. Mwen menm, m te konn ale nan dinite, men papa m pa te vle pran abònman an. Pafwa m pa te konn ale ladan chak jou. Se rarman papa m fè m pran kat a ti frè a Mama a, epi m kache non frè Mama a. Tankou, se pa tankou y ap verifye pou yo gade vizaj la, pou yo gade nan kat la, pou yo gade, pou yo di sa se ou mèt monte. Tankou yo jis jete yon koudèy nan kat la epi yo jis di w monte. Nan bis yo gen yon chofè plis yon monitè, m ka di, ki la pou pandan vwayaj la, bagay sa yo. Epi, chak tan, m pran, gen defwa tou yo jis fè w monte san yo pa menm mande w kat. Men defwa tou yo ka jis voye kat la nan men w. Lè konsa m pran kat a ti frè m nan, paske ti frè mama a te piti. M pran kat a ti frè mama a, m kenbe, epi m jis pase l, m monte. M pa konnen yon jou, kisa k pase nan tèt a youn nan monitris yo, li di l ap verifye kat a tout moun ki nan bis la. M glase paske m konnen m pa gen kat ki pou mwen vre. E m ka di se yon timoun m te ye, m ka di se yon timoun m te ye, m ka te nan, m te nan senkyèm, katriyèm ane konsa. Katriyèm, senkyèm ane m te ye. Epi, dam nan di l ap verifye kat a tout moun ki nan bis la. Yo kòmanse tcheke pou tout bagay sa yo. Lè yo rive sou mwen, mama te chita akote m. Lè yo rive sou mwen, yo pran kat a mama, mama an règ, bagay sa yo. Lè yo mande m kat, m pa ka bay kat. Men tankou yo te gentan rive nan yon nivo, yo pa t ka fè m, yo pa ka fè m desann. Lè m rive, fi a mande m, e ou menm, kot kat? M di, tankou tout di m pa enskri. M wont! Epi men fi a menm, li pa pale fò, a vrè di, li pa pale fò pi di, ou pa gen kat sa w ap fè nan bis la, desann, bagay sa. Li pa pale fò. Men li pale yon jan, tankou si w nan ranje dèyè do m nan w ap tande, si w nan ranje akote m w ap tande, men si w dèyè nèt ou p ap tande. Fi a di konsa, oh, lè konsa nou pa pou ap aji konsa, si nou te bezwen woulib, se pou nou te jis mande yon woulib, yo t ap ban nou bagay. M jennen! Mezanmi, e m se yon moun ki renmen transpire. Tankou, m mache vit, m transpire. M ka chita la, m pase yon bale la sèlman, M mouye tranp. Bon, m pa bezwen di w si m ap pran strès oubyen si m wont. M wont! Epi m chita akote a Mama. M chita akote a Mama, m bese tèt an konsa. M pa konnen kijan m ka evalye distans lan pou Pòtoprens. Èske m ka di m ka di Petion Villa Delma. Non, non, li twò kout. M ka di Petyonvil a Kafou Ayopò. An nou di konsa. Men li plis ke sa. M soti lavil la, jis m rive Mòn Wouj, m pa janm leve tèt an menm. Si m leve tèt an, se m gade nan vit la konsa pou m wè bò ki bò m ye pou bis la pa lage m. Men apre sa, m pa janm leve tèt an menm. Tèlman m wont. Malgre fè cho. Malgre fè cho nan bis la, m ap transpire. M pa leve tèt an. M rete konsa. Mama genlè santi m wont paske mama fè ti teke m bay sa yo ban m mouchwa pou siye figi. Men sa pa chanje anyen. M wont. E si m di w se kounye a pandan m vin gran an. M pa konnen si n ap tande m malgre gen chen. Genlè se kounye a m vin gran an, sa pa fè m wont ankò. Paske m sonje yon lè m ap panse a sa pandan m chita lakay la. M te chita nan yon eskalye, m gon gode nan men m, m voye gode a frape nan miray. Tèlman m santi m gon yon bagay anndan m, yon wont anndan m. M fè tout anfòs an. Aprè sa m pa janm monte Dinite ankò. Jiskaske Dinite vin gratis, ou ka monte Dinite san w pa peye. M pa janm mete pye m nan Dinite ankò menm. Apre wont sa m fin pran. M fè tout, prèske tout tan m ake, m pa ka di se kòlè ye. M fè tout tan m ake bagay la anndan m, wont la anndan m. Se jis lè m gran, m ka di, m kòmanse nan 18, 17, 18 an, ap atake 20 an, m pa wont de sa ankò. Ebyen, se yon ti bout videyo l ap ye, m pa kwè videyo sa ap dire menm 5 minit, paske se pa yon long bagay m ap di. M ap di w babay, mèsi paske w te ret gade istwa a. Bliye pou w pase sou Instagram mwen ki se Djou26. Aprè sa, si w poko fè sa sou paj YouTube la, abone, like, pataje, kite yon kòmantè, sa vrèman fè m plezi pou m ka wè, pou m ka echanje ansanm avè nou. Epi, sa p ap deranje m tou si nou di m pi gwo wont nou pran nan lavi an nou. Si sa enterese nou, m ka toujou mete yon bwat a kesyon sou Instagram mwen, epi m ap fè yon pati 2, m ap fè yon pati, m ap fè yon istwa nou, menm si m pa site non moun nan, m ap jis fè yon konfesyon, pi gwo wont nou te pran nan lavi an nou, epi apre sa, m ap mete, m ap fè yon videyo avè l pou m eksplike istwa nou menm ki abone a chanèl la. M ap di nou babay, a la semèn pwochèn pou yon lòt videyo. Bye!